Mwen salye nou, kòman nou ye? Bon, jodi an mwen vin fè yon, bon, se pa videyo manje m ap fè jodi an. Vin fè yon ti pale de Dibango ke k ap fè it sou rezo sosyo yo. Sa m vin di de Dibango, bon, premye bagay mwen vin di Dibango, felisitasyon, siksè, kouraj nan wout ou kòmanse pran. Byen ke m pa konnen, e li gen dwa pa konprann lang m ap pale a. Men kanmenm, depi w se Ayisyen, m panse w ap tande. W ap konprann kanmenm. Swete kouraj, siksè, felisitasyon. Byen ke mizik lan, videyo an, bon, mizik, pawòl yo, m pran tan m tande yo. Se yon bèl videyo. Dayè, m fin tande mizik lan, m retounen tande l ankò. Depi yè swa, se tande m ap tande videyo a. M retande l, m tande l, m retande l. M renmen pawòl yo. Byen ke sèl sa m bagay, epi videyo a yon ti jan, li twò kout. Men kanmenm, se kòmanse w ap kòmanse. Lè w ap kòmanse, ou kòmanse avèk peti, ou kòmanse peti pou vini gran. Antoulèka, m ta swete w kouraj, men kanmenm, m wè w gen anpil, sa m renmen lakay ou, gen anpil fèmte, ou gen anpil kouraj pou kenbe, paske ou gen anpil kouraj pou kenbe, paske lè w vini, lè w vini sou rezo sosyo pou w ap, bon, sa k te fè videyo a pa fè pale anpil, dayè tout moun ap ankouraje l, byen ke gen moun k ap toujou pa ankouraje l, wi, men kanmenm sa k te plis bagay se paske ou di w pa ayisyen. Se sa k fè anpil moun te konn ap fache, te konn joure. M pa wè pou ki rezon pou moun ap joure de fèt ke on moun di li pa ayisyen. M pa wè pou ki rezon. Dayè, se moun, se nwa ou ye, se nwa nou ye. Ayisyen pa make nan vizaj pèsonn moun. Ayisyen an s on tit li ye. Ou jis fèt nan yon peyi, non peyi a ou pote non ayisyen. Men, on moun, li gen dwa chwazi di tèt li ke l pa ayisyen. Sa ka rive, li se ayisyen epi l chwazi di tèt li l pa ayisyen. Pa gen anyen ki sot sou moun nan pou sa, pou moun tonbe ap joure, ap paske l di l pa ayisyen. Gen de seri de moun, m pa ka konprann, m pa ka konprann poukisa pou y ap joure yon moun paske l di l pa ayisyen. Kisa k sot sou moun nan? Kisa k sot sou moun nan? M pa wè pou ki rezon. M pa wè pou ki rezon. Moun nan, se li k chwazi. Lè moun nan di l pa ayisyen, se li k chwazi pwòp desten l. Se li k chwazi fè sa l vle. Se li k chwazi bay tèt li yon direksyon. Direksyon l chwazi bay tèt li, sa se li menm. Okontrè, lè yon moun di l pa ayisyen, ou jis gade l, ou souri. Men sa pa vle di pou denigre moun nan pou sa. Moun nan s on èt li ye, l ap evolye. S on jèn li ye, li fèk vini. Lè yon jèn fèk vini, sitou nan eta peyi a n ap viv la, moun nan gen dwa chwazi l di l pa ayisyen. Bon, mwen menm si, tankou mwen menm, gen de lè m konn rete, m konn di tèt mwen, poukisa se ayisyen m te ye? Gen defwa mwen menm m konn di tèt mwen sa. Paske pou jan m wè, jan peyi nou ap degringole, jan peyi a tèt anba. Gen defwa m di, gen defwa m konn rete m di, kèt, poukisa m te fèt nan yon nasyon k rele Ayiti? Poukisa se Ayiti m te fèt? Poukisa se Ayiti m te fèt? Poukisa yon peyi tout yon peyi an boulvès? Poukisa yon moun pa ka viv byen? Kisa m te fè? Kisa m fè ki fè m pou m pa ka viv byen tankou, menm lè ou pa ka, ou pa viv byen a 100%, men omwen pou nou peyi, pou pa ka fonksyone, pou pa ka manje, pou pa ka fè anyen, malgre m pa Ayiti, men tout lè bagay yo t ap degringole a, m te la. Te kòmanse degringole a, m te la. Lè w Ayiti, ou pa gen okenn kote w ale, ou pa gen okenn lwazi, se kòmsi se yon nasyon yo pran w, yo jis pran w, yo mete w chita. E gade w ap gade nan lòt peyi, kijan moun ap evolye, epi ou menm yo pran w, yo mete w chita nan yon kwen. Mwen menm gen de lè m konn rete m konn di mwen menm poukisa se nan yon peyi konsa m te fèt. Men sa pa vle di se rayi m rayi tèt mwen. Nan yon pwen ke pou m di ke m pa ayisyen. Men m di poukisa mwen menm, poukisa se nou k oblije ap soufri nan yon sitiyasyon konsa. Moun nan gen dwa, si yon moun di li pa ayisyen, se paske se nan antouraj li kote l leve. Moun nan, bon, gen plizyè aspè lè moun nan di l pa ayisyen. Gen dwa se antouraj li kote l leve, kote moun leve, se moun nan, sa pral depan de jan l ap viv, fason l ye, fason l ap viv, fason l konprann bagay yo tou. Sa ka fè moun nan di l pa ayisyen. Pase nan moman sa yo, gen anpil moun k ap di poukisa yo te ayisyen. Poukisa w ap viv nan yon kote, gen defwa menm dlo pou bwè, menm manje w ap manje se yon liks li ye. Poukisa w oblije w ap viv yon sitiyasyon konsa? Ou konprann? Gen de bagay, bon, gen de bagay lè yon moun di l, ou pa konn sa k fè l di l, ki fè ou menm lè yon moun di yon bagay, ou menm pou tonbe joure moun nan. Ou pa fèt, lè yon moun di yon bagay, ou jis gade, ou jis obsève, ou pa joure. Ayisyen pa renmen obsève. Aprann obsève moun nan, aprann swiv moun nan, aprann swiv tanperaman moun nan, jan l sèvi. Aprann obsève pou wè kisa moun nan vle reyèlman ki fè li di l pa ayisyen an. Lè w tonbe joure moun nan, li pa bon. Li pa bon. Li pa bon. Lè konsa, li pa fè sans. Sitou se yon jèn, si moun nan, kòm m pa konn, si moun nan se Ayiti l te ye, li wè jan peyi ap degringole, sitou se yon jèn ki fèk ap vini, li gen dwa di l pa ayisyen, paske anpil jèn ap soufri. Anpil, anpil jèn ap soufri Ayiti la. Gen moun k ap mouri grangou. Gen anpil, anpil moun k ap mouri grangou anba. Paske bagay yo rèd, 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 rèd. Nan dènye jou sa yo, se yon moun ou chwazi ou di w se ayisyen, sa se ou menm. Moun, chak moun gen fason yo wè bagay yo. Ou konprann? Antoulèka, mwen ankouraje w, Dibango, sou wout siksè w, m renmen videyo a, videyo a ap fè it. Pa koute moun k ap pale, pa koute moun k ap di w, k ap joure w, pa koute moun ki pa vle wè w. Menm moun ou wè k pa vle wè w yo, se yo menm pi devan k pral renmen w. Moun ou wè ki renmen w yo, plis fokis sou yo. Fokis sou yo, avanse nan wout ou. Bon, mwen menm mwen wè Dibango se yon moun ki fò anpil, paske lè w wè yon jèn moun w ap monte, ou monte sou rezo sosyo, epi w wè gen de seri de moun ki tonbe ap joure w. Se bagay, se bagay pou ta annik, pou pa ta janm monte sou rezo sosyo ankò wi. Mwen menm se rezo sosyo ki vin fè m wè ki jan de moun ayisyen ye. Gen de moun, se po moun yo gen, anndan yo pa moun. Anndan yo pa moun non. Pase m wè Dibango se yon moun ki fò, li pa kite l entimide de anyen. Jan l di nan videyo mizik, nan mizik li an, li di wout siksè w se ou k pou chache l, pa kite moun entimide w, vrèman vre. Wout siksè, siksè se ou k pou chache sa. Ou pa kite moun entimide w nan anyen. Tout moun k ap bay yon repons ki negatif, retire w sou yo. Fè kòmsi w pa wè yo. Ou menm avanse. Avanse. W ap wè pi devan. Paske dayè se yon bèl ti gason w ye. Kou w kòmanse w ap monte, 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 menm moun ki pa t k ap di w yo pa renmen w jounen jodi a yo, demen se vre w ap wè. Se menm yo menm nan ki pral fè kòmantè, k pral di yo renmen w. Antoulèka, kouraj, kenbe la, pa lage. N ap wè nan lòt videyo.